Zanmi m, kouman w ye? Enben nou la, nou poze, nou poze. Kòman lavi w ye? Kote w ap tande, w ap tande Ayiti toutouni la a? Ayiti toutouni depi anndan Gran Ravin rèd rèd. Bat bravo pou lajenès. Tout moun Gran Ravin kanpe tòf, sa k ap pase nan peyi a se revòltan, nèg yo fè twòp mal, twòp mechan, se pa nèg yo ki ta renmen bandi men nèg yo men kache a se pouvwa epi boujwazi k ap kraze peyi a. Zanmi m, kòman w fè dekouvri Ayiti toutouni? Kòman w fè dekouvri lajenès? Bat bravo pou lajenès. Monchè, monchè, mwen gen anpil nèg k ap pale de yon Morven John Colin epi y ap pale de yon radyo Écoute FM nan Montréal. So, mwen di ban m eseye pou m wè, ban m tcheke epi jodi a m tcheke m jwenn radyo a. Epi m di kèt, fò m tcheke, fò m konn sa k ap pase pou m bay anpil bagay ki anndan m. Pitit gason m, ou se pitit Gran Ravin. Kòman bagay y ap pase devan w? Kòman sa te kòmanse nan Gran Ravin jounen jodi a la k vin mete Gran Ravin, Tibwa, dozado? Kòman sa te kòmanse? Monchè, mwen menm m pa gen anpil laj, m pa gen anpil tan, men m fèt antre moun Matisan m ye, men m leve anndan Gran Ravin mwen menm. So, m pa gen anpil tan sou latè. M pap bay laj mwen, m pap bay non m, paske se gwo dosye m pral met atè. M ap fè n konnen peyi a, nèg yo kraze peyi a, met peyi a nan nivo sa a. Nou gen 8 an, peyi a fè tout bak sa la, soti nan PHTK, Repons Peyizan, se mesye sa yo ki mete peyi a nan sa l ye la. Poukisa w di sa? Men menm rezon. Èske w panse yon nèg ki gon zam nan men l, l ap goumen, l konnen l ap mouri avèk zam nan, e nèg ki ba l zam nan ap still toujou la ki kontinye bay zam? Ou panse nèg la t ap renmen sa? Ditou. Ok. M pran egzanp lè Ti Kenkenn te chèf Gran Ravin. Lè w di Ti Kenkenn te chèf, kiyès ki te chèf avan Ti Kenkenn? Wilguens ki te chèf, men se Ti Kenkenn ki te tire Wilguens pou l te ka chèf Gran Ravin. Ok, Ti Kenkenn pou kiyès li t ap travay alepòk li menm? Wilguens, pou kiyès li t ap travay? Alepòk, m potko vrèman gen enfòmasyon de politik, ou konprann? Ya. M potko vrèman gen enfòmasyon de politik, men alepòk m konnen Ti Kenkenn yo te ba l anpil pwoblèm, li te vin kite zòn nan, tounen l tounen epi l pete tèt Wilguens, li chèf Gran Ravin. Ok. Lè l vin chèf Gran Ravin epi l kòmanse mete non tèt li kòm chèf mafya, paske se yon gang lari l te ye li menm. An, misye te rele tèt li chèf mafya? Chèf mafya, Ti Kenkenn chèf mafya, konsa l te rele. Ok. Nenpòt moun ki konnen enfòmasyon an ka ekri anba live la la, l ap di wi sa m di a se reyalite, se Ti Kenkenn chèf mafya. Kounye a Ti Kenkenn vin fè yon lapè avèk nèg Tibwa apre l te fin pil gè antre yo, li fè yon lapè, paske li si l gang lari, li pa gen rezon pou l ap gen konfli avèk nèg zòn nan ankò. Kote l vin fè yon lapè avèk nèg yo, l siyen yon lapè, nèg Tibwa al Gran Ravin, Tibwa al Gran Ravin al Tibwa alèz, fèt ap fèt ka Krisla anlè a, nèg nan Tibwa ale, fèt ap fèt ak Gran Ravin. Fèt ap fèt kay Tibwa, epi nèg yo moute y al nan fèt kay Krisla anlè a nan Tibwa? Sou pouvwa Ti Kenkenn se te konsa. Oh! Mwen m swete vwa sa ou mete l an dirèk anba live la pou tout moun tande. Ou wè, tout moun ap, tout peyi ap tande w la. Lè Ti Kenkenn siyen lapè avi avèk nan Tibwa, epi Leta ayisyen pral koupe lapè avi a. Paske li pa nan avantaj Leta. Lè w di Leta ayisyen. Ti Kenkenn mouri, on jou fèt li. Leta ayisyen voye kòb bay Ti Kenkenn pou fèt li, ki se 58 mil dola ameriken, m te gen enfòmasyon sa a. Lè w di Leta ayisyen, kiyès ki te o pouvwa lè sa a? Joseph Michel Martelly vòlè, kidnapè, asasen. Oh. Gad gwosè pawòl misye ap di mesye. E nèg yo voye kòb bay Ti Kenkenn an 58 mil dola US. Nan on anvlòp jòn nan on Nissan Patrol wouj grena ki pase pa wout Beny, ki travèse, ki pral pase devan kay Gary Tann Bondye, nan stasyon moto a pou nèg yo vin pran kòb la. Lè kòb la twò piti, lè kòb la, Ti Kenkenn estime yo di men konbyen kòb li ye, li twò piti, nèg yo voye kòb la tounen nan machin nan, nèg, leta double kòb la voye bay Ti Kenkenn. Le menm jou? Le menm jou. Madanm Mak manzè. Kòb la voye bay Ti Kenkenn. John. Frè m. Lè nèg yo double kòb la voye bay Ti Kenkenn, an menm tan tou nèg yo moute yon plan pou yo efase Ti Kenkenn, paske Olivier Martelly avèk Laurent Lamothe te konn gen dil ak Ti Kenkenn pou Ti Kenkenn sispann touye antreprenè, sispann touye moun. Y ap peye l chak mwa. Men Ti Kenkenn kòm lanbisyon te vin estime kòb sa y ap peye l la chak mwa twò piti, li stil kontinye ap frape kèlkeswa kote w ye nan peyi a, Ti Kenkenn ka frape w avèk gang lari, gang lari chèf mafya, li ka frape w. Paske li menm se gang lari l fè, tankou al frape antreprenè, al frape moun pran lajan. Byen lwen. Men l pa t nan kidnape moun, li pa t nan kidnape moun. Non, misye pa t fè kidnapin. Misye te frape moun byen lwen. Misye te gen bis k ap travay Leyogàn, Pòtoprens. Misye te gen kòb nan men l. Misye te retire manman l nan zòn al met Laplèn. Misye te gen kòb nan men l. Men misye vin estime ke se gang lari li ye, tout nèg nan Gran Ravin fre alepòk sou Ti Kenkenn. Bèl tenis, bout sandal, kòb nan pòch ou chak jou. Konsa gang nan te fonksyone. Bout sandal? bout tenis nan pye w, kòb nan mouda w chak jou. Gang Gran Ravin pa t konn ral. Ti Kenken te konn te tire yon patnè lefèke li bay misye kòb, misye still toujou sal. Li tire misye sou do pye poutèt sa. Paske Ti Kenken pa vle moun sal li menm depi w nan gang li. Alepòk Ti Kenken, Mateli ap voye Team Lòbèy vin jwe anndan, kreyòl la konn vin jwe. Ah pa vre monchè. Li te konn vin jwe anndan. Fon ti tann, fon ti tann. Zanmi m fon ti tann. Montréal. Ayiti toutouni, une émission socio-politique. Ayiti toutouni. Zanmi m, epòk Michel Martelly ki djaz ki antre anndan baz Gran Ravin vin jwe? Team Lòbèy konn vin jwe. Mwen menm mwen viv a 2 je m alepòk. Aktyèlman m anndan Gran Ravin la. E menm kon nèg te chache m pou touye la ou pap jwenn mwen. Ou pap jwenn mwen anndan Gran Ravin m ap ba w enfòmasyon sa la. Ti Kenkenn, alepòk chèf Ti Kenkenn ap dirije. E Team Lòbèy vin jwe alèz, Kreyòl la, Ti Micky, Olivier Martelly anndan toutan. Se zanmi nèg yo. Vin bwè gwòg, vin jwe. Team Lòbèy, on gwoup ki te konn fè kanaval wi. Antre nan Gran Ravin. Se gwoup prezidansyèl li te ye, yo pa wè prezidan an ale, gwoup la kraze. Zanmi m, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen tou piti. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Lè w di kesyon de Team Lòbèy, se pitit Kawoli ki nan, ki. Enben, nan, tande, nan baz Team Lòbèy, Petyonvil kote ki gen bakyad devan Oasis la, ponp gasolin sa e pou Steve Kawoli li ye. Mezanmi, mezanmi. Bat bravo pou lajenès tonton! Bat bravo pou lajenès. Ou wè klè, ponp gasolin ki devan Oasis la ki gen klèb Backyard la, se ponp gasolin Steve Caroli li ye. Se menm baz Team Lòbèy, se yon sèl nèg sa yo ye. Mezanmi. Ayiti toutouni sou Écoute FM. Alò ou wè pouvwa boukliye e banyè boukliye a son sèl li ye andan phtk andan Repons Peyizan e menm vòlò yo. Brèf pou m tounen nan dosye gang nan, pou m tounen nan dosye gang nan, alepòk Mateli avèk lòt nèg Lamòt yo ap peye ti kenkenn pa mwa pa touye nèg sa yo k ap antreprenè yo te alepòk ou sonje Ayiti open for business ou sonje bagay sa. M sonje bagay sa. Oh ah slogan sa te rive nan geto yo? Ayiti open for business pou ti kikenn pa touye moun, sispann touye antreprenè. Men ti kikenn depi l konnen yon kote de gwo gwo lajan ye la, antèn sou lajan, l ap pran l kanmenm. L ap frape w, l ap pran l. Medam, matmwazèl e mesye, sonje non sa, Ti Kenkenn, paske m gon dosye talè la, m pral gen non Ti Kenkenn ladan, m pral ba nou bon non li, epi m pral ba nou kiyès ki batize pitit li. Bat bravo pou lajenès. FM de Montréal. Kontinye tonton. Epi, alepòk sa, jou kòb la yo voye pou fèt Ti Kenkenn nan, epi gon apèl sekrè k fèt soti wo nivo nan pouvwa pou nèg yo efase Ti Kenkenn lefèt ke l fè lanbisyon pou kòb la k te twò piti a. Apèl la fèt avèk Dòy ki yo te touye a. Dòy, Dòy touye Ti Kenkenn, Dòy touye Ti Kenkenn, se pou l te vin chèf. Nèg yo di misye l ap chèf, men misye pa t ap ka chèf paske l pa t dezyèm chèf nan de Ti Kenkenn. Se Tèt Kale ki te dezyèm chèf. Of course. Oh. Enben kounye a Tèt Kale li menm sa l pral fè l pral touye Dòy. E koute, kounye a misye touye Ti Kenken nèg yo dechaje zam sou Ti Kenken a 5 è di maten. Apre yon fèt. Nèg pouvwa. Yo di m son fèt ki te genyen. Yo di m son fèt ki te genyen. Se fèt Ti Kenken. Se fèt Ti Kenken nèg pouvwa yo achte yon bèf Leyogàn pou misye, misye touye yon bèf nan fèt li. Yo voye doub 58 mil dola bay misye. Ti Kenken pral mouri lefèke yo moute plan sou do l, yo te konn gen kont li lefèke yo te siyen akò avè l li pa t respekte, yo t ap ekri pou li, epi kòb la li pa aksepte pran, yo ekri pou li, yo fè kwa wouj pou misye, yo di Dòy pou misye touye misye, nèg pouvwa yo di y ap mete Dòy chèf, men nèg yo pa ka met Dòy chèf paske Dòy nan geto depi w pa dezyèm chèf ou pa ka chèf, apre kòmandan mouri depi w pa dezyèm chèf ou pa ka chèf. Kounye a kòman sa fini? Lè Ti Kenkenn mouri, Ti Kenkenn mouri. Yeah. Nèg yo touye l a 5 è, tankou 6 è di maten, yo pran sèkèy ka yon bò se beni sanda, yo antere misye. Laprès avèk vakabon, mwen m depi e moun leta, m rele yo vakabon, moun nan leta vini fè kaka, yo dezentere Ti Kenkenn, yo t al a kadav la. Ti Kenkenn kadav la pa t ret anndan Gran Ravin. Dezantere Ti Kenkenn? Yo deantere l devan jounal, devan kamera laprès, y ale, yo pa gen moun ki konn kote yo t al avè l. Yo di yo te bay manman li Laplèn pou l t antere, m pa konn si se vre. Jiskaprezan nou pa konnen la si yo pa fè bouyon avèk li. M pa konn si l te gen antèman ak si Mateli te manje l, m pa konn sa l te fè avè l. Ayiti toutouni. Nèg, bagay la boule anndan Gran Ravin antre, yo di m Tèt Kale chèf, Dòy ta sanble dezyèm chèf epi. Dòy ta sanble gen anbisyon li fè ke se li ki t ap chèf li pa chèf, epi li gen konplo moute pou l touye Tèt Kale, nèg yo ranje yon komisyon pou misye, yo fè yon reyinyon, yo fè yon reyinyon pou misye, yo di yon reyinyon y ap envite tout nèg san zam, epi gon nèg ki parèt anndan gagè yo t ap fè reyinyon an, nèg yo dechaje zam yo touye Dòy, yo trennen misye al met nan tèt pwojè, nan tèt pwojè, lè yo fin touye misye. Nan tèt pwojè a ki bò l ye? Nan tèt pwojè a, se sou wout lè w fin kite komisarya Soudal pou ale bò Maranatha kote Babekyou t al fè masak 3 novanm nan. Oh! Oh! Bagay serye w ap pale la wi tonton. Èske w sonje masak nèg yo te fè nan Maranatha? M sonje, m sonje. Enben se, alepòk sa, masak sa, chèf polis la pa t konnen l. Se Babekyou k moute yon komisyon avèk nèg yo, avèk nèg Tibwa k al touye nèg yo, e nèg Tibwa avèk Babekyou ki te met ansanm avèk yon pakèt lapolis vòlè, evite yon pakèt lòt vòlè nan pouvwa k al touye nèg, k al tire sou nèg yo. Èske konn gen chèf polis ki nan pale ak gang nan peyi a? Alepòk, te gen yon nèg Tibwa, nèg Gran Ravin t ap plede bay pwoblèm. T ap plede bay pwoblèm sou Matisan an. Krisla rale telefòn li, mwen m la, alepòk, li rele l. Li rele Michel-Ange Gédéon, kisa pou l fè ak nèg Gran Ravin yo? Sa w di m la tonton? Fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann zanmi m, fon ti tann. Krisla rele chèf polis? Li rele Michel-Ange Gédéon. Ban m di w yon bagay, John. John. Èske sou tout pouvwa, sou tout manda Michel-Ange la, èske w janm tande yon operasyon k fèt nan geto? M pa janm konn sa, ditou. Enben, Martelly te di misye dosye gang nan pa manyen l. Li di, Martelly te di Gédéon, mwen menm konn bagay sa de bòn sous. Ou wè, majorite sa k pale nan polis, nan leta, yo, jan w wè yo pale nan leta, yo pale anndan geto. Jan w wè yo pase nan leta, nan kay gran nèg yo pa. Lè misye te DDO. Lè Gédéon chèf polis, nan tèt polis la. Martelly di misye pa manyen dosye gang nan. Èske, di m kilè w konn operasyon te fèt sou Gédéon? W ap pale de lè Gédéon se sou Privè l te chèf polis, li te DDO, responsab depateman sou Michel Martelly. Wi, lè l te nan DDO alò, lè l te nan DDO sou Channmas la. Ya. Lè l te nan DDO sou Channmas la, ki bagay ki anfas tou 2004 la, bò tou 2004 la. Martelly di misye dosye gang nan pa manyen sa nan peyi a. Sou pouvwa nèg sa yo pa gen operasyon sou tout pouvwa Martelly tonbe sou Privè pa gen oken operasyon k fèt pou dechouke gang nan peyi a. Pa gen bagay konsa. Sa pa janm fèt sou pouvwa Martelly. Martelly andan Martelly moute gran nan Tibra lè l vle alò l gon videyo l choute nan Tibra nan klèb 28 kay Krisla. Michel Martelly w di ki. Wè li gon bout videyo nan videyo k di kite yo pale a. M kwè nan bout videyo sa nan prent videyo a, gade byen gon ti plas ki fèt nan ti bra, se nan plas se la videyo sa fèt. Sa vle di kòm lajenès pa okouran kote ti bwa a ye, lajenès pa ka moute nan zòn sa yo. Michel Martelly al tire yon ti bout videyo nan bagay mizik li anlè a. M ap voye videyo sa pou ou. Bat bravo pou lajenès. M ap voye videyo sa pou ou, m ap seleksyone, m ap koupe pati kote l fèt kay Kris la anlè a, m ap koupe l voye ba ou. Nèg la pa di Mate, nèg la pa di Jedeon te chèf polis sou Mateli non, li di Jedeon te DDO. Li di w sou ki bò nan chandmas kote misye te ye konsa. E sa l di. Se pa benyen nan pale. De tout moun konnen sou Privè e misye te DDO. Écoute FM de Montréal. Lè l te DDO sou chandmas la, bò tou 2004 la, e la DDO ye. Yo te di misye dosye gang nan, alò pou operasyon fèt fòk DDO konnen. Alèz, ou pa ka fè pyès operasyon san direktè depatemantal depatman an pa okouran. Kiyès kòman ou ka fè l? Yo di misye pa manyen dosye gang nan, pa manyen dosye gang nan. Dayè, nèg yo se kisa, se, kòman yo rele moun sa yo ankò, se moun k ap devlope zòn 10 dat. Kounye a, lè patnè k rele Krisla a rele, sa l di, sa l di a chèf polis la alepòk? Li mande Jedeyon kisa pou l fè ak nèg yo. Kisa pou l fè avèk nèg yo? Alò, kòm apèl la pa t sous spikè, se vwa misye m t ap tande. M pa konn kisa chat ki rele Jedeyon an te di l. M pa konn kisa chat la te di l. Men misye pa janm fè anyen. Kout bal al pete Gran Ravin aprè sa, monchè. Sou epòk sa, ki nèg ki te chèf Gran Ravin lè sa, epòk sa? Aprè, sa se sou nèg kòman nèg, aprè se nèg yo te konn met Tèt Kale nan prizon. Nèg yo te konn met Tèt Kale nan prizon, se nèg Bougòy epi nèg Ti Lapli sa yo. Alò vwa k konn ap pale a, se Bougòy pa konn pale nan radyo. Se vwa Ti Lapli. Bougòy pa janm pale nan radyo li menm. Bougòy la pa janm pale. Sa pa janm fèt en bon jou. Pa gen moun ki konn vwa Bougòy. Se Ti Lapli ki toujou pale. Dezyèm chèf la. Mesye oo. E men Vilaj de Dye li menm, kòman l fè vin nan pou tout pwoblèm sa? Vilaj de Dye bòdè, men kòman gang sa fèt. Nèg yo vin estime ke pouvwa 8 an sa, nèg yo gagote kòb peyi a yo pa fè anyen, nèg yo estime ke te gon pèp anraje ki te fè yon 2004, ki te fè yon 86, se paske pa t gen divizyon nan pèp la. Nèg yo kreye yon mwayen, andeyò kòm lavil, yo divize pèp la, zòn pa zòn, divize zòn pa zòn. Alò, èske w panse nèg Vilaj de Dye ka ap leve kanpe pou afè pa bon, pou yo pase pran Pilat? Ou pa kapab paske l nan kont avè w. Si w ap met tèt ansanm avèk yon moun, fò l zanmi w. Alèz. Èske w panse nèg Tibwa pa fè revolisyon la, yo ka rele nèg Gran Ravin? Bon, l pa zanmi w, ou pa ka rele l. Ditou. E Adli li menm? Sa Adli ki te nan zòn, ki bò Adli a te ye? Adli pa t anyen. Adli se yon vòlè Martelly te met chèf teyat nasyonal pandan se yon gang li ye. Gang chèf teyat nasyonal. Adli wi, yeah, yeah, yeah. Martelly ki te mete l, Martelly ki te mete l kòm direktè teyat nasyonal pandan se yon gang, pandan se bandi li ye. Fò m ta chèche Adli a, paske m sonje m gen Martelly a Adli a la. Martelly te mete misye direktè palè nasyonal. Ou mèt, Kòm direktè, pandan se tan, se yon bandi misye ye. Se misye ki t ap jere palè nasyonal. E pa palè non, teyat nasyonal alò. Teyat nasyonal. Wè, e pa fòt ou. Bon, lè jèn t ap pale. E mo nasyonal la, mo nasyonal la, misye mete misye direktè teyat nasyonal. Alepòk sa moun pase sou Bisantnè alèz, pa t gen anyen. Epi, m pa konn sa k pase, nèg yo te majinalize Anèl. M pa konn sa k lage Anèl nan prizon, e nèg yo te arete Anèl, mete Anèl nan prizon. Anèl lage l lage, li moute Bizoton, l al prete yon 9 milimèt nan men nèg Gran Ravin, li fann tèt Adli. Epi men kòman nèg Grasa Dèlva yo, nèg yo mete, bay nèg yo zam. Lajenès men ni, men Adli a. Men Adli a avèk Michel Martelly. Men ni, yon mayo wouj. Sa se Adli. Sa se Adli a. W ap gade m an menm tan tou? Se li k ba w Adli a? E sou de telefòn mwen ye la. Ok, se li k ba w Adli a? Se li menm, se li k fè foto a Martelly. Sa vle di enfòmatè m pa ban m manti. Ah, m pa yon moun fou monchè. E pa w menm, e pa w menm, e pa ou k ban m foto a monchè. M di w sa vle di enfòmatè m yo k. Moun ki ba w foto a ba w reyalite a. Se reyalite. Bat bravo, bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Chak manifestasyon k anonse nan peyi a, gwo kòb, gwo kòb tonbe nan Pilat, gwo kòb tonbe nan Tibra. Sa vle di pou konfli kreye, paske otomatikman konfli kreye, pèp pa sòti. Se sa nèg yo fè. Depi yon manifestasyon anonse boo! Jovenel voye gwo kòb bay Kristal voye gwo kòb bay Pilat. Epi li pa bay Gran Ravin, li pa bay Vilaj. Kounye a otomatikman kòb la tonbe. Apèl fèt gen kòb ki tonbe. Kout bal ap tire pou sa. Se konsa bagay yo fèt frè m. Pa ti bagay piti non n ap pale la. Èske w èske w konn èske w konn lavi baz Pilat la? Èske w konn pase bò bò kote yo? Èske w konn twazyèm sikonskrip? Monchè, m pa konn anndan men m konnen chèf la rele Ezekyèl. M pa konnen trè nèg andan men son baz m pap baw manti mwen konn pase andan m konn wè lapolis chita a nèg yo alèz gen lapolis a ki konn a nèg yo andan m konn wè machin polis andan. Anndan baz anndan baz pilat wi. Wi gon kote yo konn fè penti m konn gon ti wout andan m te konn pase alepòk m te konn al sot nan do alaska gon ti kote yo nèg yo konn ap fè penti m konn wè machin polis andan m konn wè polis bandi gwo zam gon machann manje kote yap fè kote yon nèg ap fè recho andan. Nan baz pilat la se nan do la pwofesi a baz pilat la ye nan do alaska ye la pwofesi. Eske w konn on nèg nan zòn sa k rele Nesly Antoine? Nesly Antoine nan se yon polisye misye ye, polisye li ye. Li pa polisye ankò yo revoke l pou move zafè. Bon m pa konn, tout sa se blòf yo revoke l yo mete l nan gang. An Ayiti se konsa nèg yo retire Babekyou nan polis la ou pa wè nan kote Jovenel mete l. Bat bravo pou la jenès. Se Jovenel ki met Babekyou kote li ye a. Konbyen fwa ou tande nèg yo fè operasyon. E lè masak Lasalin nan nèg nan ti bra al goumen Lasalin. Pa ti bagay piti non medam matmwazèl e mesye. Lè yap pale nou de peyi a nou tout fè pòz nou paka konprann peyi a men sak peyi dayiti a kote gang yo se yo kap dirije. Kote baz nèg sa yo kot yo ye eske nèg sa yo konn vin sou chandmas yo chita tou yap bwè gwòg yo sou chandmas. Tande banm diw banm diw wè baz pilat e baz pilat se yon baz leta ayisyen baz nan tibra son baz leta ayisyen dayè tout moun ki sou entènèt la yo pa janm wè kot baz pilat ap filme zam yo pa janm wè kot nèg tibra ap filme zam. Non. Non. Ou pa janm tan ou pa janm gen imaj nèg tibra ou pa ka gen imaj nèg sa yo Non. se yon sa se se leta k kreyel konsa leta kreyel Otomatikman li mete zòn ak zòn ap goumen. Egzekyèl Egzekyèl nan baz pilat pa janm fè foto m poko janm gen foto baz Egzekyèl chèf baz pilat la. Ezekyèl nan baz pilat gen Ezekyèl m kwè dezyèm chèf la rele ti frè. E non twazyèm chèf li ye Joel ki dezyèm chèf Egzekyèl la. Bon m gen akòz zòn nan vin an danje kounye a bagay sa yo mwen m gen kèk jou mwen t andan lakay mwen lè nèg yo ap tire kout bal map priye Bondye pou nèg yo pa touye mwen. Men se sa m konnen. Baz la te fòme ak ti frè, lè ti frè li menm te, lè baz la te baz kont kriminèl, sètadi brigad kont kriminèl alepòk, lè l potko baz pilat, se te brigad kont kriminèl, li te toujou fòme ak ti frè. Men Joel, Egzekyèl se yo k ap dirije kounye a, ti frè se twazyèm chèf. Yo sot bay ti frè yon katouch la alè aktyèl nan FEMI. Moun ki mèt chèf, Gen yon nèg, gen yon lòt chyen nan baz la, yon touyè sa rele, sa rele lòm a valiz. Se li menm lè yo bezwen al touye moun yon kote, se li yo voye al touye. Kòman non l rele tonton? Lòm a valiz, konsa misye rele. Fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, bat bravo pou lajenès tonton. Men map baw tout enfòmasyon paske sa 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 revòltan, sa nèg yo ap fè peyi a pa bon. Se revòltan. John! John! Frè m. Ban m di w yon bagay, se san rezon pou baz gran baz alò pilat ap goumen avèk avèk baz vilaj de Dye chak jou operasyon ap fèt nan vilaj yo pa janm antre nan pilat, pilat sak ladann li menm e la direktè polis la rete sak fè sa? Eske direktè polis ok eske Rameau Normil direktè polis sak la eske misye konn rele gang yo tou? Monchè m poko gen enfòmasyon sou misye map mennen ankèt sou misye pandan map baw la map mennen ankèt sekrè m sou misye dayè nèg yo pap ka jwenn mwen. Se sa m bay tèt mwen kredi sa. M ap mennen yon ankèt sekrè sou misye, men sèl sa m konnen, nèg yo ap politize misye. Paske pa gen nèg ki ka antre al fè operasyon nan baz Pilat san prezidan pa konnen. Ou pa ka fè l tou. Ou pa ka al fè operasyon pou al pran nèg nan Gran Ravin, pou al pran nèg nan Ti Bra, ou ap wè nèg yo pral fè makak, di yo pral Poukisa Krisla ap rele nan telefòn pandan w se yon gang? Ou se yon gang, ou se yon vòlè tou. Se zam ilegal ki nan men w, w ap rele nan telefòn, men sa pou Jovenel fè, men sa pou chèf polis la fè kòm responsablite. Kisa w ye? Plas ou se nan prizon l ye. Plas ou nan prizon tou. Ou pa gen dwa ap rele, y ap ba w valè. Bon m gen Guerrier Henry kòm vòlè, Guerrier Henry jounalis sa a mwen. Sa w di m la tonton? Kiyès, kiyès w ap pale la? De kiyès w ap pale la? Guerrier Henry m bay misye yon pakèt enfòmasyon l pa lage yo, misye vòlè l ye. Ou bay Guerrier Henry yon pakèt enfòmasyon de baz yo, li pa pase l. Li pa janm lage yo. Gon lè map bay misye enfòmasyon misye eksite m tou koupe apèl la m pa pale a misye ankò. Epoutan misye bay misye bay lòt moun pale m konn wè l bay gang yo pale. Lap bay gang pale men l pap bay yon moun ki gen vrè enfòmasyon pale. E konsa e konsa ba. Bon John John banm di w bagay ti lapli te moute nan telefòn li di ke Lap bloke matisan pou 3 jou. Eske nan yon peyi serye, yon bandi ap ap fè ap fè yon apèl konsa nan 24 èdtan pou leta pa bal repons nan yon peyi serye? Rapid. El blokel vre. El blokel vre, menm yon mouch pa pase sou matisan lèl fèl la. E sa nèg yo ap gayel nan je konsa. Kounya kiyès yo mete anfas li, yo mete krisla ki pou barel nan matisan pou pa bloke matisan. Krisla desann avèk lamel, abi m voye polis nan machin al, yon pakèt polis gwo kòlèt vòlè, al nan klèb 28 anlè a retire inifòm sou yo, met jilè pa bal sou yo, abiye an kagoul desann sou matisan, bloke pou nèg gran ravin pa desann pou yo ka fè moun pase matisan. Se konsa, se konsa, nenpòt sak pase, nan ti bra konn bezwen goumen ak gran ravin, m pa konn kot lapolis, yon pakèt nèg polis visye, al retire rad sou yo nèg babekyou yo, retire rad mete jile pa bal, al touye nèg gran ravin, al touye moun, se konsa bagay la ye frèm. Jèn nan, èske nan kot Krisla li menm, èske se yon bèl kote, m tande gen pisin anlè a, èske se vre? Monchè m pa konn si nèg yo te rive fè pisin, paske m te vin, depi konfli a te vin, nèg yo te vin, depi nèg yo fin touye ti kenkenn, nèg yo te vin youn kòmanse pè lòt epi apre sa gè te koumanse pete antre yo, nèg yo te vin pa fè lapè a te vin gaspiye, menm yon mizik yon atis te fè, li te di depi sou ti kenkenn chèf mafya a, lapè te siyen avi lapè a, yo pase kaka pou sa, yo pat gen lapè ankò. Nèg sa yo, m gen kèk jou m pat moute nan klèb 28 la, depi sa, depi apre gran ravin ak ti bra vin nan fwont, m pa moute anlè a ankò. M pa konn si nèg yo fè pisin, men nèg yo te gen yon bèl ti plas anlè a, bon, on, kay Krisla se pi wo kyòs la li ki rele Mezon Blanch, se yon bèl kay ki anba mòn. Kòman kay Krisla rele? Mezon Blanch, yon bèl kay. Medam, madmwazèl e mesye, kay Krisla rele White House. Ayiti toutouni sou Ecoute FM. Sa vle di e pa sèl Washington ki gen White House, ki gen la Mezon Blanch, gen la Mezon Blanch nan Tibwa. Nan ti bra nan tèt mòn Jerizalèm, se konsa yo rele l. Zanmi m mèsi anpil man. Se yon plezi pou m te fè w pase sou radyo Ecoute FM de Montréal. M panse piblik la edifye. Nou pral nan Walky Calix, polisye nèg yo te tiye an 2012 la. Anpil respè. M pa tande w, m pa tande w. Ya, kounya, kounya m tande w. Yeah, kounya m tande w. Ban m di w yon bagay. Atò, yon peyi serye, Jovenel fè yon kanpay li pral prezidan peyi, tout eleksyon ap fèt, nèg ap fè paspò pou kite peyi a pral Chili, nèg yo pa janm di anyen nan sa, ou gen, ou wè nèg te vle fè peyi la a? Nèg yo pat vle fè peyi frè m. Nèg yo konn kisa y ap regle, pa gen kesyon peyi k ap regle la a. Se yon kesyon de nèg yo vin vòlè, vin kraze peyi, nèg yo mete gang yo. Gang nan nan peyi a se leta ayisyen boujwazi. Boujwazi a mete l pou ki rezon? Ou la? Boujwazi a alimante gang nan, se pou li ka fè sa l gen pou l fè, moute dola a, gaspiye peyi a jan l vle, pou oken envestisè pa antre nan peyi sa a ankò. Otomatikman, laboujwazi a moute radyo l ap, li peye jounalis ap radote, radote di w men kòman peyi a ye, ou menm ki nan lòt peyi ou p ap vin envesti. Se konsa. otomatikman nèg la konnen l ap vin la, l p ap gen galan. Poukisa, èske w janm tande yo tire yon boujwazi? Ou janm tande sa? Non, m pa konn tande sa. Enben boujwazi a gen gang ni tou frè m. Li gen gang ni. Se konsa. Boujwazi a gen gang ni, leta a gen gang ni, senatè, depite, se konsa peyi a ye frè m. Mwen mande èske n ap èske n ap kapab revòlte? Èske n ap kapab fè bagay sa? Depite yo konn antre anndan depite yo konn antre anndan baz yo? Oh ah monchè John monchè, pa fè bagay konsa non. Lè w pran eta gang, gang nan se yon lòt bagay li ye anba pouvwa a, anba depite senatè wi. Zanmi m nap gentan pale, bat bravo pou la jenès. Mèsi anpil brother dèske w te ba nou ti. Rèd batay la ap kontinye e fò n fè tout sa k depann de nou pou n retire peyi a nan sa. Kisa k fòse w antre nan mouvman bat bravo pou la jenès la? Kisa k fòse w antre anndan mouvman sa a? Monchè men sa k fòse m. Lè m gade m s on jèn k ap viv anndan gran ravin, m ap gade nèg ap mouri jèn, ou pa ka fè anyen, pa gen anyen, nèg yo pa ofri peyi a anyen. E lè m gade on pa on moun voye tout enfòmasyon de sa k ap pase de Écoute FM e bat bravo pou la jenès Morven John Carlin, m mande kèt. Eske nèg sa se ayisyen? Si misye pa pè mouri se ke l son ayisyen, li pa ayisyen, son Desalin misye ye, kiyès misye ye? Si yon nèg ka pran dosye sa yo pa ayisyen, mwen di mwen menm sa sa l ye la m pa ka m pa ka antre ladann tou. M di fò m antre pou m ede wè èske vwa m ka vwa m konekte avèk yon pakèt lòt vwa k vle chanje peyi a. Gon lòt vòlè k rele Stanley Lucas k pa nan peyi a k ap plede voye moute sou Twitter. Lòt vòlè sa a, Wi Roro Nelson, misye pa janm mete yon jou travay. Sa milyonè nan kòb peyi a. Jojo Lòkè. Nèg sa yo se vòlè yo ye. Bat bravo pou la jenès. Brother mèsi anpil man dèske w te patisipe nan emisyon an man. Kenbe la, Gran Ravin avè w cheri. Brother. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Mennaj mwen ki manti l ap ban mwen tay li pou l gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tough, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Medam, matmwazèl e mesye, nou sot tande on jèn gason ki leve grandi anndan Gran Ravin nan mitan tout baz geto yo, nan mitan tout chèf gang yo, misye jèn timoun li menm, e ou konprann misye nan ventèn, sètadi ke misye wè sa k pase devan l, e pa tout moun Matisan k mouri non, men e pa tout moun e Gran Ravin ki gang tou, genyen k leve ki pa renmen sa k ap fèt la, men vwa yo pa vwa yo pa pwisan, yo pa ka enpoze anyen, yo jis gade sa k ap fèt maten midi swa. Yon ti bagay piti non teknisyen sa misye sot eksplike nou yo la. Djaz! Desann, on, m ta gen djaz mwen, sa ta di bon nèg ta di m pral jwe Gran Ravin aswè a. Ki konpo, poukisa pou m ta chwazi pou m pral di m pral jwe nan Gran Ravin? Kiyès ki la? Ti kenkenn, on kokenn chenn chèf gang ki tiye polisye e tout moun konnen, epi kounye a pou yo di w Team Lòbèy, kreyòl la, yo tout ap, kounye a lè w tande gen ti pwoblèm, oh je vais appuyer, je vais appuyer Izolan. Ebyen y ap pase nan betiz. Michel Martelly te gen rezon lè l t ap blaze ti patnè k rele Ti Joe a konsa. Tout se gang. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Ou konn sa, ou konn, ou konn, ou konn, ou konn, tout nèg ap pale. Gen 2 nèg, bon m pa di gen 2 ten, gen 3 nèg m apiye. Mwen, lè m di m apiye a, fò n konprann, paske m renmen moun ki lè l pran pozisyon, l ret nan pozisyon an. Paske jiskaprezan anvan yo mete yo anndan prizon, yo pran pozisyon yo pran. Youn rele Michel Martelly, Roro Nelson, Stanley Lucas. 3 nèg sa yo, m pa gen pwoblèm avè yo. Ou konn poukisa? Paske yo chwazi di men sa yo ye, yo pa pè. Michel Martelly di e vagabon sal li ye, l joure l di tout tenten, li kanpe king a la ganache. Si w vle mete l anndan prizon, si w gen grenn nan bouda w, si w kapab, fè l. Roro Nelson apiye l, li di e poulen Michel Martelly ye mantò, li kanpe avè l, li di l ap mouri avè l. Wi, l kanpe king a la ganache. Stanley Lucas rete la, menm si peyi ap depafini, l ap defann pouvwa Jovenel Moïse, l ap defann nèg phtk yo, Michel Martelly, Laurent Lamothe. M pa gen pwoblèm a nèg sa yo. Depi w on nèg ou kanpe ou p ap laloz, ou rete bleng, ou di w ap mouri la, menm si ou la e ou k ap kraze peyi a, ou ret dèyè sa nèt, ou fè m renmen w. Men depi w chita la w ap laloz, ou rele e pa t mwen menm non, e mwen menm mwen ma mouri. Non. Pa nan bagay mafya sa yo. Nèg sa yo kanpe king a la ganache, yo di e yo k kraze peyi a epi yo kanpe dèyè l. Ou menm lajistis si w ap fè travay ou a fè l. Ou menm si e lajenès ki chwazi di e nou k pral fè l, met grenn nan bouda nou, met testikil nan fès nou pou n al fè l. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. pran mwen tay li pou l gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tòf, m di l chèk m pral ba w yon bon jan terapi. K ap fè w tout di an yo p ap ka di pou tan l te gentan toutouni. Bon, medam, matmwazèl e mesye, li pa yon sekrè pou pèsòn pou n konnen te gen yon polisye ki mouri ki rele Walky Calix. Si w mande polisye sa kiyès li ye, y ap di w Walky Calix se yon dizuityèm pwomosyon. Polisye sa ta rive pèdi lavi l, medam, matmwazèl e mesye. Bat bravo pou lajenès. Kiyès k ap dirije? Nou pa dwe imite. Kilè n ap devlope? Yo pa vle ankadre, yo fache, lè n pale, y ap kraze, y ap gate, yo pa vle peyi n vanse. Ta sanble pou n kondane, ta sanble pou n ka chanje. Tout sa nou wè ki pa bon k anpeche n pwogrese. Polisye Walky Calix, medam, matmwazèl e mesye, mouri, misye mouri 17 avril 2012. Nou pral mande m kòman misye te fè mouri. On jèn gason konsa. E li pa t, m kwè misye te, apre yon semèn, li te gen yon bagay li t ap vin fè Kanada, m kwè etidye li t ap vin etidye. Se yon dizuityèm pwomosyon, mesye dam sikilasyon yo nan peyi Dayiti. Ebyen, misye arive pèdi lavi l 17 avril 2012. Gen yon depite alepòk ki te rele Rodriguez Séjour. Konprann? Te gen yon lòt ki rele Belange. Kiyès ki Belange? Kiyès ki Rodriguez Séjour? Ann al gade kiyès ki towo sa. Rodriguez Séjour a, medam, matmwazèl e mesye, misye te konseye prezidan KEP alepòk ki te rele Verrette Frantz. E ansyen prezidan KEP sa a ki te rele Verrette Frantz lan, misye ta pral ranplase pa Gaillot Dorsainville sou Préval. E menm Rodriguez Séjour sa a, misye te direktè osi dwàn Miragwàn nan, menm pandan yon mwa anviwon sou Aristide, paske pou Aristide te tonbe, misye pèdi. Misye te, yo te retire misye nan dwàn nan. Misye se yon nèg ki toujou pase ti pwojè l nan edikasyon nasyonal, misye te manb Inite, misye te nan kabinè tou Paul Denis. Nou sonje Paul Denis, m kwè e dènye minis jistis sou Préval. Men Rodriguez Séjour li menm se yon nèg ki fèt la nan Fò Nasyonal, se la misye grandi, se la misye grandi, se la misye fèt. Epi misye se yon nèg ki te, m pa renmen di moun andikape, men misye te gen yon sòt de defisyans. Se konsa misye fèt tou. Andikap nou wè l genyen an, e konsa l fèt. Bagay ap mache, pye a kankanbe a, se konsa misye fèt. Medam, matmwazèl e mesye, misye fè tout etid li, lise Petyon. Aprè sa, misye ale Kiskeya, e misye fin fè etid li Kiskeya, misye etidye Kiskeya. Rodriguez Séjour. Men se yon nèg ki iltra entelijan, hein. Malgre l andikape, malerezman pou li, paske nou pa fin renmen lè moun andikape, malerezman, misye andikape. Men Bondye ba l yon lòt entèlijans, Bondye fè l briyan a lekòl. Sa se Séjour Rodriguez. Medam, matmwazèl e mesye, etan done misye se yon nèg ki briyan li ye, gon polisye a lepòk ki rele Loulou, e Loulou a te marye avèk madanm ni k rele Marguerite Joachim. Marguerite Joachim, tout moun nan zòn nan toujou ba l yon ti non k rele Mago. Mago soti nan zòn sant peyi a, pli presizeman Plato Santral. Papa l te, m kwè e Mibalè kòmsa. Papa l te majistra lòt bò a. Ou konnen papa l majistra, e l marye avèk yon polisye k rele Loulou. E Loulou li menm, madanm ni potko fin lekòl. Etan done ki Rodriguez Séjour se yon nèg ki trè briyan, yon andikape malerezman ki trè briyan nan zòn nan, epi li te toujou bay moun leson, epi l ba l bay madanm ni leson pou li. Li bay madanm ni Marguerite Joachim ap bay, ap pran leson nan men Séjour. Etan done Loulou c'est un flanneur, se yon jènjan, li pa janm rann kont yon jou li ta gen madanm ni k al kouche avèk yon nèg ki andikape. Men fi a se yon nèg ki renmen lè Rodriguez Séjour ap pale ti fransè, yon ti jan, Rodriguez sa se yon ti chèlbè, se yon ti chèlbè, li pale byen, yon nèg ki pase Kiskeya, e Kiskeya se yon bèl inivèsite, tout moun konn sa. Epi misye fè tout etid li lise Petyon. Lè y ap pale de lise Petyon, e pa lise Petyon alepòk la, hein. Li se, e pa Lise Petyon kounya. Lise Petyon k rele Lise Petyon kounya. E alepòk la. E, sa vle di, lè on nèg sot nan lise, lè on nèg sot Lise Petyon alepòk, ou rele eti, ou rele elèv, bon etidyan. E pa nèg kounya. Yo bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ekout FM. Ayiti toutouni sou Ekout FM de Montréal. Ebyen, Rodriguez li menm, li vin tonbe bon zanmi Loulou. E Loulou, polisye sa m di nou ki son flannè, ki gen madanm ni k ap pran leson nan men Rodriguez Séjour, hein. Ah, nèg la vle madanm ni fin lekòl. Paske aprè l fin lekòl pou avni pitit li ka pi byen prepare. Men Rodriguez dabitid, misye son nèg ki tèlman, misye son nèg ki tèlman alèz kay polisye k rele Loulou a, kòm misye gen yon defisyans fizik, lè ke misye vin bay madanm Loulou leson, ebyen, misye pa ka lakay li lè lapli tonbe, hein. Loulou konn di ou mèt dòmi la, demen maten wa ale. Loulou konn desann kabann ni, bay zanmi l Rodriguez moute sou kabann ni dòmi san l pa gen pwoblèm avè l. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Loulou pral fè sezisman, se lè ke li vin jwenn to sa k rele andikape sa ki se ki rele malerezman m ap di andikape nou tout ap konprann mwen paske m pa renmen di mo sa ki rele Marguerite Joachim ansanm avèk Rodriguez Séjour hein. Loulou fè sezisman, se psikològ ki fè moral Loulou polisye sa. Loulou kòm yon nèg, yon akademisyen, moral li wo, li pa rale zam, li pa fè dezòd, li pa bat madam Marguerite Joachim alyas Mago, kòm nou tout moun rele l Mago nan zòn nan. Misye vire do l, li kite sa, li pa avèk madanm ni ankò, li bay madanm nan vag. Rodriguez Séjour di Loulou se sa l t ap tann, Rodriguez Séjour rale Marguerite Joachim, li pran Marguerite Joachim vit vit. Ta sanble nou kondane, rasanble pou n ka chanje tout sa nou wè ki pa bon k anpeche n pwogrese. Paske peyi m nan pa gen Leta ki fè pèp mwen yo pa gen devwa. Men fò m di nou, e an 2006, Rodriguez ta pral poze kandidati li pou depite, medam, matmwazèl e mesye. Misye te genyen Jonas Kofi anfas li. An 2006. An 2006, misye pa t gen Jonas Kofi. An 2006, wè, 2006 se Jonas Kofi. Jonas Kofi nou sonje ki te administratè ANDC. Lè sa m te ANDC, misye te li ki te administratè lekòl la, bon zanmi, ti frè misye tou se patnè m. Misye te bon zanmi anbasadè Bonhomme. Anbasadè Bonhomme ki te mèt lekòl la, ki se bon zanmi Hyppolite, lòt bandi sa, dilè dwòg, ki te depite nan senkantyèm lejislati la, ki te depite Leyogàn. Èske nou konprann? Nou konn sa k rele Hyppolite nan Leyogàn. Nèg sa yo e bon zanmi yo te ye. Nou konprann? Epi medam, matmwazèl e mesye, e misye genyen, e Jonas Kofi ta pral genyen sou, ta pral genyen eleksyon an sou Séjour Rodriguez. Séjour Rodriguez, pa gen pwoblèm, Jonas Kofi antre nan 49èm lejislati la, Jonas Kofi, Jonas Kofi pase sou Séjour Rodriguez. Aprè, Séjour Rodriguez ta prale anfas Job Glorius. Misye bon sou Job Glorius. Men depi nan kanpay fas a Job Glorius lan, misye te gentan retire kò l anba a nan Fò Nasyonal, misye gentan aranje l l al rete Dèlma 19. Sètadi misye te ret bò lakay mwen. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Medam, matmwazèl e mesye, pandan misye depite, misye te gen yon gwo Range Rover, E misye bay madanm ni, Range Rover bay madanm ni woule. Misye menm ap woule sou machin leta, ap pran plezi l. Men etan done misye depite li pa gen tan, m ap pale de Rodriguez Séjour, misye arive, misye arive rele, e li fè madanm ni rele yon ti kouzen l, e talè m ap vin ak non ti kouzen an pou ou, non ti kouzen an la, m pral ba ou l talè. Non, pase l pi devan an, m pral eksplike w tout non yo nèt. Misye rele yon ti kouzen madanm ni ki te gen yon manda, paske ti kouzen sa te touye yon moun nan centre peyi a, nan Mibalè, deja, yo te met yon manda darè dèyè misye, misye te vin mawon kay madanm Séjour. Fò m di nou ke madanm Rodriguez Séjour pa janm divòse ak polisye k rele Loulou a, ki te konn ap, ke tout epòk, Rodriguez te konn ap ba l leson an. Jiskaprezan, si li divòse, se ke divòs sa fèt menm Loulou pa konnen. Oubyen l fè l like this like that, ou konn Ayiti, nèg la ka fè nenpòtekwa, li fè nenpòtekwa. Men ofisyèlman, Loulou poko resevwa oken divòs ki vini de madanm Séjour, ki se ansyen madanm polisye Loulou. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Walky Calix, medam, matmwazèl e mesye, jenn gason ki te nan dizuityèm pwomosyon, se misye ki t ap lead Bakòp 3 o nivo sikilasyon an, medam, matmwazèl e mesye. Lè yo pale nou de Bakòp 3, sètadi ke misye te, e li ki te chèf Bakòp, e Bakòp 3, tout moun te konnen l, tout Bwa Vèna yo, tout sou Fò yo, tout sou Pòtay Leyogàn, tout, se te Bakòp 3 ki t ap siyone tout zòn sa yo, medam, matmwazèl e mesye. E alepòk 2012, 2011, kiyès ki te chèf Bakòp 3 a nan sikilasyon? Li rele Walky Calix. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. 17 avril 2012, medam, matmwazèl e mesye, e sou yon Range Rover vè oliv, ti kouzen madanm Besson Rodriguez Séjour a ap woule, gon checkpoint ki arive fèt. Gwo bout machin sa ap vini, gon jan vit yo tente, e nòmal lapolis nan kad travay ke lapolis ap fè, sikilasyon, epi yo arive kanpe, yo arive kanpe machin nan. E lè yo mande permis de conduire, epi kouzen madanm nan pa gen permis de conduire. E lè yo gade pi lwen toujou, lè yo gade yo wè gwo zam fann fwa anndan Range Rover oliv lan, epi san l pa gen papye. Medam, matmwazèl e mesye, yo mande w bat bravo pou lajenès. Mwen te malad, mwen t ap soufri, sèkèy mwen te la. Chak. E Walky Calix, se te yon polisye ki te saj, hein, ki te yon polisye ki pa t awogan, hein, daprè temwanyaj nou arive jwenn devan tout kòlèg li yo, hein, fanm kou gason. Paske m gen anpil zanmi, m gen anpil moun ki pwòch mwen ki nan dizuityèm pwomosyon, nou pale, yo fè m konnen ke depi nan sant, se t on nèg ki te gen yon bon konpòteman, se pa t yon nèg ki te britapay, li rive nan sikilasyon, konpòtman l tou pèmèt li vin chèf bakòp, tou sa. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, e lè ke madanm sa ki rele Marguerite Joachim, se yon madanm, aktyèlman la, misye, manzè, m ka di w ke ankèt mwen poko jwenn kot manzè ap travay la. A lè aktyèl, manzè swa l Kanada oubyen l Etazini, men plis ke l Kanada la, paske pitit manzè fè avèk depite Rodriguez Séjour a, se Kanada l akouche. Se la l vin akouche l la, e pa t Etazini. Se la li vin akouche l. Bat bravo pou lajenès. Se pou m di nou ke moun yo nou konnen yo lè n ap pale de yo. Ebyen Mago a lè aktyèl manzè okipe yon pòs kòm konsil aletranje la hein. M di nou, m ap konnen si l anba pye m nan la, m ap konnen anba pye m nan. Ale lè moun yo sou nou la y ap manje avè nou, y ap bwè avè nou, yo nan restoran avè nou, yo pral legliz avè nou, fò nou konnen yo kòm kriminèl notwa. M ap pale de madanm Rodriguez Séjour, depite 49èm lejislati, Marguerite Joachim. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Se Beladè a, hein. Beladè manzè soti. Se pa Mibalè. Beladè a. Papa l te majistra nan Beladè a lepòk. Misye ap sou yon lòt jan wi la. Manzè kòmanse e enève polisye yo, paske li rele mari li nan telefòn, epi l ap, yon pakèt ti polisye k ap kanpe machin nan la, epi l ap manke yo dega, epi nou konnen manke dega avèk yon polisye ki an fonksyon, yon polisye ki an linifòm, manke l dega, e sa se yon kontravansyon, se yon gwo kokennchenn kontravansyon li ye. Zam ilegal, w ap manke polisye yo dega, paske w se madanm chèf, epi polisye yo, bakòp la antre nan baz avèk Range Rover Olive lan. Rodriguez Séjour twouve se yon derespektan lè l ap rele pou l ba pase Calix telefòn nan, madanm misye sot blaze Walky Calix, Walky Calix di l p ap pale, ke si yo vle pale, ke al pale a direktè sikilasyon an, DCPA a lepòk ki te Wil Dimanche. E Wil Dimanche lan se yon dilè dwòg Martelly te mete nan tèt sikilasyon e anbasad amerikèn koupe viza l, menm la anbasad, menm la Ozetazini misye pa ka moute. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Écoute FM de Montréal. Pa bliye Wil Dimanche lan, misye te ranplase Castro o nivo de sikilasyon. Castro a sou Preval, nou tout sonje ti granmoun sa a, e wa majisyen paw, ou pa ka majisyen pase l, lè Martelly vini, li mete towo sa k rele Wil Dimanche lan, e wa bwote dwòg paw, wa vann dwòg paw, men ou pa ka vann dwòg ke nonm sa a. Lè w tande Michel Martelly pral èpòt, Wil Dimanche deplase an sikilasyon, li vin kanpe nan kafou ayewopò a menm pou chèf la ka wè l ap travay. On lè m te wè l fè tenten, la li te di tout vit machin pa ka, tout vit machin dwe detente nan vil la. Yo bloke wout ayewopò a, epi m kite machin mwen jis nan Dèlma 17 la, epi m mache rive jis anwo a. Lè m rive, m pase m an atansyon bèf, m di chèf la, m gon moun mouri anwo a la wi, bò kòmsèl la, kote bagay di sèl la ye a. M di m bezwen al pran l la, misye voye 2 polisye akonpanye m al retire machin mwen an nan Dèlma 17, moute, pase sou tout moun. Bat bravo, bat bravo lajenès ki pase Wil Dimanche, yon ansyen dilè dwòg nan betiz. Ayiti toutouni sou Écoute FM de. Jan m salye misye a! Misye panse se yon gwo kokennchenn otorite e nèg yo, anpil nèg nan gad la, yo renmen lè yo renmen lè w salye yo, yo renmen sa lè w rele yo chèf. Medam, madmwazèl e mesye, Walky Calix, misye di Rodriguez, li menm li p ap pale, si yo bezwen pale, pale ak Wil Dimanche ki responsab sikilasyon. Yo desann ak bakòp la anndan sikilasyon, arive sikilasyon medam, matmwazèl e mesye, e mesye dam, e mesye polisye yo nèg Dume, e gen Dume, genyen Rodrigue, genyen Walky Calix, te m chèche kèk non nan nèg yo pou nou la a. Ou konprann? E tout nèg sa yo ki te nan ba, ki te la lè sa a. Genyen David Dumé, genyen Jean Richard Gaillot ki te nan bakòp la, genyen polisye Marcelin Je vous aime. Se tout nèg sa yo ki te la, medam, matmwazèl e mesye. Ou konprann? Se tout nèg sa yo ki te la lè ke yo te pran machin nan, yo te desann sikilasyon avè l a tout chofè, a tout chofè ki se kouzen madanm Rodriguez Séjour la. Medam, matmwazèl e mesye, Rodriguez santi l enève. Sekirite li, chofè li, li pran yo, m pa konn si e palè nasyonal li te ye, paske nèg sa yo te nan gwoup palemantè ki rele PSP a lepòk, se te de palemantè ki t ap kore pouvwa Michel Martelly a PHTK. Medam, matmwazèl e mesye, misye rive sikilasyon. Arive sikilasyon, misye enève. Rodriguez Séjour, sa vle di yo pa t gen dwa desann anba ak madanm ni. Rive nan sikilasyon, medam, matmwazèl e mesye, misye moute kote Wil Dimanche dirèkteman. E Wil Dimanche remèt misye machin ni a tou lè 2 moun yo ki te ret la toujou, yo pa ta rete vrèman, yo ta rete moun yo non, men yo te vin nan baz avèk yo. Ou konprann? Rodriguez remèt li machin ni, gwo, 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 gwo Range Rover vè oliv li, epi avèk machin leta bay la, epi dikou, misye parèt, epi l pran madanm ni, li Lè misye sot anndan sikilasyon an, malchans pou Walky Calix avèk nèg Dume, nèg Dume yo, misye kòmanse antre anndan manman nèg yo o nivo sou lakou sikilasyon an. Blaze Walky Calix, ti polisye, joure ti kokorat, ti blazay, ou pa arete madan chèf, ou pa arete madanm depite, sa w ye? Se konsa yo t ap trete ti mesye bay sikilasyon yo. E ou konnen Wil Dimanche li menm, li gen pwoblèm teknik, se yon favè yo fè l, yo mete l direktè sikilasyon. Ou konprann? Ale di Ayiti, pifò nèg se ranpe. Yo blaze polisye yo, men, yo ka di w sa tout bon vre, si se Morvan John Colem, li t ap nan prizon. Paske gen de bagay m p ap pran nan men nèg di w depite, w ap vin inifòm, w ap vin manke m dega. Sa t ap dènye jou Morvan John Colem, paske w t ap pran baton ki rele baton tout bon vre a. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Kounye a, Walky Calix, se yon nèg ki byen poze. Ak Kayo, nèg Richard Kayo yo, tout nèg yo relax. Nèg yo jis fè misye ti sin, a, e blablablabla w ap pale, ou pa ka fè anyen ankò. Men nèg yo li menm, aprè sa, nèg yo wè depite a fin radote, yo menm yo pran machin yo, yo pran machin yo, yo kontinye al travay, tankou y ap fè zòn sou fò yo, Fò Nasyonal, desann, al Pòtay Leyogàn, y ap kontinye ap fè travay yo kòmsadwa, kòm dabitid. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, Rodriguez Séjour, Belanger rele l. Li k rele Belange, Belange, m di Belange, hein. Bon non misye pou nou. Belange, hein. Eni, Belange. Belange lan, se yon depite tou ki soti nan zòn kote ti kenkenn yo ye a. Papa misye gon gwo Fontamara, papa misye gon gwo boulanje Fontamara, hein. Belange lan. Gwo gwo boulanje bay pen, gen gwo boutik. Papa Belange. Belange se yon depite ki nan lakou peyi Dayiti. E ki te nan 49èm lejislati a avèk Séjour Rodriguez. Séjour Rodriguez rele misye, li di monchè, kèlke polisye ki vin fè derespektan yo, yo bay madanm yo, m bezwen ba yo yon leson. Belange mande misye ki leson ou bezwen ba yo. Misye di, m bezwen fann yo rapid pou l ba yon leson. Paske l pè si nèg yo p ap vin ba l reprezay. Li di polisye yo gen dwa vin ba l reprezay, li menm, avan yo rive sou li, fò l rive sou yo avan. Belange di, sa c'est un game, c'est un petit game. Pa eseye m ap di w la. Bat bravo pou lajenès, medam, matmwazèl e mesye. Ayiti toutouni sou Ekoute. Depite Belange di, It's not a big game, sa s on ti jwèt piti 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 l ye. Poukisa l di w se ti jwèt piti piti, nou pral konnen. Bat bravo pou lajenès. Jean Baptiste Belange ki soti anndan Fontamara. Medam, matmwazèl e mesye, Jean Baptiste Belange, depite 49èm lejislati, misye se monkonpè Ti Kenkenn paske misye batize pitit Ti Kenkenn, e Ti Kenkenn nou tande talè a yo sot pale nou la k rele Mackendy Jean François alyas Ti Kenkenn, misye gon lòt ti non ankò k rele Chèf Mafya. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Ti Kenkenn ki se chèf Gran Ravin, Epi kiyès ki parenn pitit li, se depite k rele Jean Baptiste Belange lan, epi yal fè derespektan yal arete madanm Sejou Sejou rele misye, lèl di l bezwen abat polisye yo, paske polisye yo li di polisye yo si l pa abat yo yap abat li li menm, Belange di misye se yon ti game piti, it's not a big game. Misye di, m pral fè kontak a mon konpè m pou ou, kiyès ki mon konpè l la? Se Ti Kenkenn, Mackendy Jean François, alyas Ti Kenkenn, chèf mafya, jan w tande patnè a ki sot nan Gran Ravin sot di w la. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, Belange tcheke Ti Kenkenn, li fè l pale a Rodriguez Séjour e Ti Kenkenn pran misyon an pou yon pakèt lajan, m pa konn konbyen kòb kòb la te ye. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Medam. Madmwazèl e mesye, Ti Kenken planifye avèk Rodriguez Séjour, kòb li vin jwenn li, kòb li nan pòch li, kòb li nan men l, ebyen l voye sòlda l yo. Si w mande si e Ti Kenken ki touye Akmèl, m ap di w non, se pa Ti Kenken. Ti Kenken voye sòlda l yo al fann tèt Calix rapid, rapid, rapid. Menm jou, men tout sa m ap di nou la, le menm jou, menm pa 4 è de tan, medam, madmwazèl e mesye. Walky Calix, menm pa 4 è de tan aprè tout sa m ap eksplike nou la, le menm jou ke misye te fè arestasyon machin nan, ebyen, baz Ti Kenkenn fann tèt Walky Calix a plizyè katouch, yo detwi jèn gason sa k te plen avni l nan gad la. Medam, madmwazèl e mesye, si w mande m lis non nèg ki touye Ti Kenkenn yo, men yo. Tout se sòlda Ti Kenkenn. E ki touye Walky Calix, men yo. Charles Dalin. Si w mande m kote l pase, mwen pa konnen. Mackendy François. Mackendy François, alyas Ti Kenkenn, chèf mafya. E Peterson Jean. Mande m si yo la, mande m si yo pa la, mwen pa konnen. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Medam, madmwazèl e mesye, e Belanj lan li menm, s on nèg ki leve nan geto. S on nèg k abitye fè zak. Jean Baptiste Belanj lan. Nèg yo, yo vin, youn sot nan Fò Nasyonal, youn sot Fontamara, yo vin patnè, yo toulède se parlemantè nan 49èm lejislati la, yo tout nan blòk PSP, Pati pou kore pouvwa Michel Martelly a. Epi nèg yo gen pouvwa ki rele pouvwa nan men yo, paske alepòk Michel Martelly te bezwen nèg sa yo lè y ap gaspiye kòb Petro Caribe pou yo, pou moun ka vote pou yo. Paske Michel Martelly te eli sèlman avèk 2 grenn depite. Sa k vin pase w wè nèg sa yo santi yo tou pwisan nan la repiblik konsa. Fò m di w ke Rodriguez Séjour a, s on nèg, medam, matmwazèl e mesye, tout minui, inè, ki te konn al tout ti gwav yo, ak tout chofè li, tout nèg sa yo te konn gen dwòg, y ap pase inè, dezè di maten, bwote al nan Miragwàn, bwote al Tigwav. Fò m di w ke Gracia Delva, Timo Leon, Rodriguez Séjour s on team yo te fè alepòk nan bwote dwòg al mennen Tigwav. Nèg sa yo, misye ti neve, ti kouzen an ki te konn kondwi machin pou madanm ni an tou, misye te fè l yon gwo kou. Misye te pran yon sak lajan pou misye, US. E misye pa ka pot plent, li pa ka fè misye anyen. Paske kòb la, yo t ap pè pou dcpj t al di, pou ti nonm sa pa t al pale nan dcpj, sa k fè l te pran gwòsè kokennchenn kòb sa. Paske di li ap fè, kòb nan sak, epi yo pa janm bay misye gwo kòb, epi misye chwazi pran bout la mama. Ti kouzen an, m di nou yo te met manda dèyè l nan Beladè, paske li te touye yon moun nan Beladè, li te vin kache kay kouzin li. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Kouzen an m te di nou m t ap di nou jan non l rele. Non misye rele Charles Marc Junior. Charles Marc Junior. Ou konprann? Charles Marc Junior. Se nan Kafou Tifou lè sòlda Ti Kenkenn yo vin touye Walky Calix. Nan Kafou Tifou. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. mesdames et messieurs, 28 mai 2015, La Cour d'appel òdone, avan 28 me 2015, yo te mande pou yo leve iminite nèg sa yo deja. Yo te mande pou palemantè yo, via prezidan an, chanbre bas la, lajistis te mande leve iminite palemantè nèg sa yo. Kolonn palemantè malpouwont nou gen nan peyi Dayiti yo, yo te enève, yo di, yo twouve sa, yo twouve sa se yon awogans de la pa de la jistis ayisyèn pou ap vin mande paleman an oubyen chanbre bas la pou leve iminite dè palemantè an fonksyon, an lokirans le kriminèl notwa Rodriguez Séjour et l'autre criminel Bellange Jean Baptiste. Yo pa leve iminite nèg yo. Lajistis tann manda nèg yo fini, epi via mèt Morin, Morin an se yon jij, misye gen ti bout rezidans amerikèn, amerikèn tou wi. Pandan n ap pase la, nou dwe pase sou li. Jij Morin an, misye gen yon ti bout rezidans amerikèn nan pòch li. Nou tou pase sou sa, nou tou di l mèt Morin, nou pa gen pwoblèm avè w, men nou konnen w se yon bon jij. Pa rapò a tout kowonpi ki anba yo, men sèlman w gen yon ti bout rezidans ameriken anba pòch ou. Nou pa konn si l pwoblèm, nou pa konn si l pa pwoblèm. Mèt Morin, via yon òdonans, mande pou arete tou le 2 èks palemantè sa yo. Medam, matmwazèl e mèsye, Jovenel kouri, li met, li rapid, rapid, li mete tou 2 konseye l. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Nèg yo pa vle kite pyès prèv medam, matmwazèl e mesye. Nèg yo di yo pap viv a prèv yo menm. Si gen prèv, si gen prèv oubyen si gen moun ki pou vin denonse, bagay sa pap bon pou yo. Premye sa yo fè, 12 avril 2016, nan Matisan 7, yo tiye lòt polisye ki te nan bakòp la ki rele David Dumé. Rapid rapid, yo fann li anba bal. Medam, matmwazèl e mesye, lòt aksyon nèg yo poze ankò, Jean Richard Caillot, medam, matmwazèl e mesye, men nèg yo asasinen l Kafou Fèy. Rapid, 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 rapid. Epi, y ale kay polisye sa li menm ki rele Marcelin Je vous aime nan, y al tire l, medam, matmwazèl e mesye, misye pa gentan fin mouri, yo pran misye bloup, yo kouri Kiba avè l, e a lè aktyèl la, m pa konn si misye sove, m pa konn si misye pa sove. Men yo ta di l ap viv toujou. Tout nèg ki te nan bakòp, bakòp 3 o nivo de sikilasyon, nèg yo manje tout, medam, matmwazèl e mesye, sof dènye grenn sa yo t ap manje, e misye, chans pou li chape, y al Kiba avè l, swadizan a lè aktyèl, l andikape. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Medam, matmwazèl e mesye, 2 depite an fonksyon, le fè ke madanm youn nan yo e manke dega avèk yon polisye ki an fonksyon, kisa yo fè? Yo planifye antre yo, medam, matmwazèl e mesye, yo arive al tiye tout polisye ki te nan bakòp yo. Misye di si l pa tiye polisye yo, polisye yo menm ap tiye l, li rele lòt depite parèy li a nan Fontamara ki se yon gang, ki se parenn pitit Ti Kenkenn, ki se yon chèf gang o nivo de Gran Ravin. Ti Kenkenn di sa se jwèt, monkonpè, fè m pale avèk chèf la. Epi, m pral fè w pale ak monkonpè m. Kiyès ki monkonpè l? Ti Kenkenn. E Ti Kenkenn di, c'est une mission déjà remplie, mesdames, mademoiselles et messieurs. Menm pa 4 è de tan apre menas de mò depite a, epi yo fann Walky Calix ki te gen pou l vwayaje an madi, medam, matmwazèl e mesye, anba katouch. Bat bravo pou lajenès. Se t on plezi demen. Branche. Bat bravo pou lajenès. Montréal. Midi boul. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Mennaj mwen di m an tip la. l ap ban mwen tay li pou l gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. Montre m tòf, m di l chèk, m pral ba w yon bon jan terapi. K ap fè w tout di anyen w p ap ka di pou tan te gentan toutouni.